Zanmi m yo, kijan nou ye? E m swete nou tout anfòm gras Bondye. Bò kote pa m, m anfòm. E m salye chak grenn abòne m yo ki la, chak grenn abòne m k ap sipòte m la. Ann al gade yon ti istwa ansanm avè m. E Guy My Love ansanm avèk Jimmy, de ti jèn ki leve nan menm katye. Kote Jimmy toujou ap koze ak Guy My Love, li pa vle. Yo di ay bonjou pou misye. Kote Jimmy ap resi pran nimewo Guy My Love. Kòm anpil mizè, anpil batay, men y ap pran nimewo Guy My Love la dominant kanmenm. But m rete kwè misye jènjan kanmenm, men manman Guy My Love trè jalou, papa l jalou anpil. Jimmy di okazyon sa m p ap rate l menm. Bon, echanj nimewo ap fèt. Jimmy pral gen bagay nan men l. Yo, abòne, pataje videyo a pou n ka wè nimewo 3 a. Ou menm ki pa t ko gade nimewo 1 an, kouri al fè sa sou chanèl Guy My Love la dominant lan. Epi abòne e pataje. Yo, Guy My Love ap mache, li pral kwaze zanmi an la. La kòm abitid, yo kwaze, yo salye. M pa konn si l bay zoe, men e la m toujou wè yo souvan. E kounya la, Guy My Love di, bon, kot zanmi nou an m pa janm wè l. Lòt ti dam nan di konsa, bon, m pa wè l non, men ou konnen, nou la n poze. Lòt ti dam nan di, koulè wont sa ti dam nan te fè nou. Guy My Love di konsa, pitit, jan li pran pòz konplekse, li t ap di mennaj li sesi, sela. Mwen menm, ban m rete se mennaj papa. Lòt la di, mwen menm m gen yon ti mennaj tou wi, men menm ki ap fè m pase mizè. Yo, ou mouri menn. Timoun konsa k nan mennaj nan panyòl, Sendomeng, tèt chaje cheri. Bon, mezanmi ap vini. Yo, jan w tande a, wè, li konplekse, li mache yon fòm jan. Si w konn son limenna, epi konnen li pa konnen, li achte chenn kredi li p ap peye. Yo, abitid li salye medam yo, y ap pale, e Guy My Love di konsa, pitit, m rive lakay la m ap panse ansanm avè bagay ki te pase a wi. Lòt la di, ni mwen menm tou m domine. Pase jan w t ap pale konsa w di w pa konn achte kredi. Mwen m te panse vre w pa konn achte kredi. Nou menm n ap plenyen pwoblèm nou pou moun nou dwe. O wi, ou vini tou detaye sou nou. Epi, Guy My Love di konsa, mwen menm pitit, mwen menm depi m dwe moun, mwen m toujou peye l. Ou tou mache kòb chenn nou isi a pou peye l, e pa vre? Ou p ap fè nou pale anpil la non. Mwen menm pitit, bon m ap vin la, m ap vin anwo, m ap vin anba. Kote m jwenn kòb sa m pral peye chenn nan? Epi Guy My Love di konsa, bon ou pa gen kòb pou peye chenn nan, yè ou t ap pran pòz zizi sou nou konsa. Ou di ou pa devan yon nèg ou mande l kòb, li koute kòb la pou ou. Ti dam nan di konsa, mwen menm pitit m trè wont pou ou, m wont pou ou anpil, paske nou pa ka dwe n ap plenyen pwoblèm nou, epi ou menm ou vin di nou pa konn dwe, epoutan ou vin fè w wont pami nou la. Li di a, m pa t konnen si m t ap kwaze a misye non. Epitou m bliye si m t achte chenn nan. Guy My Love di konsa, ki jan w ap achte bagay nan men moun ou pa t konnen an? Bon, timoun, lè n achte kredi peye pou yo pa fè nou wont. Ou pa konn kot pwoblèm soti, men pwoblèm. Konsa nèg chenn nan parèt. Ti dam nan sezi. Epi, sa k pi rèd la, menm goumen li gentan mande mesye a. Mesye a di konsa, jodi a fè 2 jou depi m ap chache w m pa ka wè w, w ap ban m kòb mwen jodi a. Oubyen m pran chenn nan m al avè l. Konsa, konsa mesye a ap avanse sou li pou li pran chenn nan. Epi, Guy My Love di konsa, ey, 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 non, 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 sa pa ka fèt devan nou la. M pa konn si ansanm yo mete, yo peye mesye a kòb chenn nan. E mesye a vire di, vye dwe di pa janm al nan biznis mwen ankò. Ou wè la, li mèt te bezwen kenenpòt bagay yo p ap vann li ankò. Se jis pou m fè nou konnen, depi n achte bagay la nan men moun nan, e lavi nou sove, kit pou n manje, kit pou n met sou nou, nou peye l, y ap bon pou nou.